Nou di boa tarde a todo meu amigo. Eso pa ta fika pronto, amigo la na Kwai, na TikTok, na Facebook, na YouTube. Sopa ta ficar pronto, hoje, né? Fica bem lindo. Essa é outra coisa, essa temperatura eu boto lá na sopa. Essa é diferente com aqui Brasil, né? Eu boto a massa lá no meu país, quando vai fazer sopa, eu boto a massa na temperatura normal, bota muita coisa, né? Tem coisa aqui Brasil não boto, tem? Ok? Nou di chak ayisyen nou yo bonswa, nou te pote yon bèl bouyon pou ou, ok? Lè n ap fè bouyon, nou toujou mete jòmo ladan l, tou se sa, li vrèman gou, lè w ap fè bouyon, met jòmo ladan l, li vrèman bon. Ke nou pa fè soup non, li se yon bouyon nòmal, ok? Li pa soup. Li se yon bouyon nòmal, nou toujou met jòmo, nou fè l avèk vyann bèf, ke bèf, trip bèf, tou se sa, li vrèman enpòtan. Ke m swete chak zanmi ki t ap gade bouyon an, ke Bondye beni nou, bouyon an prè, ou menm ki ta vle bwè yon ti bouyon konsa, ou kapab prepare l e m ap ba w tout rezilta kòman pou fè bouyon an, tout sa w ap gen bezwen. M ap lage tout pou ou. Ou menm ki bezwen aprann, w ap aprann kanmenm pou kapab fè yon bon ti bouyon konsa lakay ou san pwoblèm. Ke m swete Bondye beni w, bouyon an prè la a. Ou menm ki ta vle bwè bouyon, kontakte m epi tou di m frè Milo m ta vle bwè yon bouyon konsa. Epi tou m ap esplike w e w ap jwenn tout rezilta w ap bezwen pou kapab mete nan bouyon w nan. Se konsa m te pote bouyon an pou ou. Ke m swete Bondye beni w. Pataje pou nou, like pou nou, todo meu amigo, compartilha, deixa um like pra mim. Um Deus abençoe para o pessoal. Tchau, tchau. A chak zanmi nou yo pou yon lòt pi bèl resèt.